rès yo la mezanmi, men l pa janm vin kontan, men dife a etenn, men chodyè a menm pa vle cho. Grangou l pa grangou wi, si l te grangou l ta vin soufle dife a. Gad on lafimen, m pa ka sipòte. Lese yo! Lese! Bon, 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 sa gen l ap rele m konsa? M sot travay apèn m repoze yon manje l ap fè demen maten. Men lè ye yo ka ka ban m manje a. Sa gen l ap rele m konsa? Bon, m pa bay kontèy m konnen sa gen l ap rele m konsa. Paske moun pa ka zenpit konsa nan bouda moun. M konnen m gen ti kazwak anndan kay la pou ki konn ni sèvis. Ban m bay kontèy m konnen sa i gen. Sa i gen, sa i bezwen. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, sa w ap rele m konsa? Dat m ap rele w pou vin soufle dife a. Si w te grangou, w ta vin soufle dife a pou jwenn manje a pou manje. Oh! Se grangou w pa grangou. Gad jan fanm frekan mesye. Poukisa m vin ak ti gason nan kay la? Hein? Di m poukisa m vin ak ti gason nan kay la? Pou se mwen ki sot travay w ap rele m di m vin sanbe dife pou ou. Mwen konnen ti gason p ap rann mwen sèvis. Ti gason se yon ti nèg ki malonèt li ye, l p ap rann mwen sèvis, se sèl ou l pè nan lakou a la. Epi pou dat w ap fè manje sa la a? Pou dat w ap fè manje sa la a, kounye w ap fri gonbo a? Lè w te bay li a lè a m fè l. Oh! Gad yon fanm frekan. Ti Gazo! Oh, kot Ti Gazo? Ti Gazo! Ti Gazo! Ti Gazo! Oh! Ti Gazo! Ti Gazo! Ti Gazo! Pou Ti Gazo fè m sa, m gen dwa rele. Li leve bouda l pa fè fout moutre l. Li leve bouda l fè pete sou mwen. Kote, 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 kote sitiwon yo? Li leve bouda l fè pete sou mwen. M pral fout moutre Ti Gazo kiyès ki mwen an. M pral fout fè l sanble dife ap lè dèyè kabrit ankò, m ap fout bat li ankò. Oh, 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 Ti Gazo! Ti Gazo! Ti Gazo, Ti Gazo, kiyès, kiyès ki la? Leve m ba la kou, leve m ba la. Ti Gazo, leve m ba la kou. Tonton. Je mete an twa pou ou. Il ne fait, je fais dormir, oui. Monchè, Ti Gazo leve, Ti Gazo, Ti Gazo. Leve, leve. Tonton, sa di, sa di. Leve m ba la kou. Tonton, wi. Oh, e pa granmoun timoun kounye a ap respekte granmoun, men si se mwen granmoun oubyen si se ou granmoun ou. W ap di m ti nana, w ap di m konbyen kout rèl li ba w pou vin sanble dife. Mwen menm, mwen menm, moun pa t ap rele m non, moun pa t ap rele m, moun pa t ap rele m. Epi lè pa la. Sanble dife a. Mwen m pa te vini la pou sa non, mwen menm. Souffle youn ankò. Ay, non, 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 pa souffle youn. Sanble dife a kon fini dèyè kabrit yo nan raje a. Mwen kabrit, kabrit, gogo vye nèg anba raje a, nèg sa konn ap fè m pè mwen menm. Yo di w, kon fini m ap tann tout kabrit yo la nèt, m pa konnen de nèg. M ap bwè leta yo. Epi men kote m repoze la, m ap tann ou pou wè de kabrit yo ban m. Wè, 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 wè. Men kote m chita. Fòk soufle dife a vit, soufle dife a. M ap fè enteresan anba dife a la. M pral di tonton m sa, m pral di tonton m sa. Ou enteresan twòp. Tonton m te di m al dèyè kabrit. Epi fè vit al dèyè disèl ban m mete nan manje a. M ap sale manje a sèl pou m pa ba w ladan. Ah, mwen, ay, ay, sa pa te twò sale. Ay, nan sa m pi bon wi, nan manje sale konnen m, ay, tonton, ay, matant. Ay, si sale manje m ap fè matant. Adye, tann mwen m al pran disèl la, tande. M ap tann ou. Ay, matant mwen pral sale diri a. Ay, manje m l ap fè. Li konnen m te di m pa vle. Ay, se pa sa k ta pase. Ay fout! Ay! Men li matant, men li! Ok. Lè w fini al pran de gode diri e dimi. E dimi, a matant, matant, ou, a matant, ou ap kit tout diri sa, de, ou pa ka mete 10. Kòman 10 la? Bon matant, w ap kit tout 3 gode, w ap kit tout 2 gode diri edmi, matant. Nou pa fè rezèv pou demen maten? Non, matant, kit 10, kit 10. Ou pa ka kit 3, de ti go, de diri edmi, tout diri sa, tout diri sa. I bon, l bon, paske demen si demen nou pa gen anyen. Ay pran l pito, matant, silvouplè, men chanje kabrit yo konnen. Vye granmoun sa. Ou pa ta dèy pou mwen, m ay dèyè kabrit yo tande. Ebyen, pa gen pwoblèm, m a pral pran l pou ou, paske ou pral nan kabrit. Wi. Gen pafwa matant. Manzè pa wè. Dja, ti rès la pou demen si Dye ve, paske m pa gen espwa anyen ankò. Ay, oh, kanpe la, baby. Ah, pa kouri, pa kouri, gad yon bagay bo, mesye. Oy, ay, ay, oy, oy, Jezi. Kèt! Se pa pita lepè a sa? Mesye gade pita lepè a fò m kenbe pou mennen ba lepè a fò m kenbe. Se li k te vin mande m koze. Se li, pandan m chita an bèbè. Bèbè. Se pa mwen. Mesye kite yo, m ap tande w kounye a wi. Vwazen, mwen bare ti jòn mò la, nan kabrit la, m tande, oh wouch, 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 m prèske rive, m prèske rive. Lè m rive, me sa m jwenn ti Kazo, kenbe de pye a kabrit la, y ap fè sèvis. Ou gate! Vwazen, se pa mwen k gate ti Kazo. Sa fè kèk tan, m wè ti kabrit piti yo, bonda yo gon jan ap vin pi gwo. M te vle di w la. Sa vle di, m te konnen se ti bouk kabrit yo k fè bagay ak ti femèl la plizyè fwa. Detanzantan m gade m wè ti devan kabrit yo ap vin fon ti pi gwo. Se te ti Kazo k ap fè travay sa, mwen menm, m ap pa voye ti Kazo dèyè kabrit yo pou anraje ankò. Paske m ka pèdi ti kabrit yo. Men ti kabrit ki fenk fèt, apèn ki gen 8 mwa, ti Kazo fè mechanste sou ti kabrit yo. Tande, yo, men lajè, epi m gen ti kabrit k ap mouri ankò. Ou pa poze tou sa e krab ka mòde bouda yo. Oh! Zanyen krab ti Kazo, sa vle di, sa k devan nan k zanyen krab la, di m non ti Kazo, sa k devan nan k zanyen krab la? Mwen m pa gen zanyen krab devan m tonton. E, lè fini, e li te di m wi. Mwen te, oh, bebebe! Bebebe! La, la, pa merde mwen. Ok, m konn sa m pral fè pou ou. M al fè madanm an m fon 7 jou pa ba w manje anndan kay la. Se twòp manje w manje. Lè m voye chanje kabrit yo ki fè w jwenn kabrit yo pou w fè bagay ansanm ak yo. 7 jou pa ban m manje. Pa ka sipòte, m ap rele mwen. Ok, nan mòn, m ap voye. Nan mòn. M ap voye nan mòn. Pou veye miche, pase m gen ti kabrit tou. Si te ti kabrit an yo fè sa, mwen m ap koupe tèt ay pou ou. Pase mwen m pap ka gen ti kabrit an, m ap gade pou pitan m anba lavil, lè y vini voye kèk ti kòb pou mwen, epi m gade m wè se ti pitan l ap vin tiye yo ban m. Non vwazen, sa vle di ou pa ka di bèy pou koupe tèt, sa vle di mwen menm s on nèg ki gen anpil kabrit nan kanton an. Sa vle di ti Kazo pèmèt ke lè li nan devan kabrit ou, li moute devan y. Non sans, sa vle di ou ka vin kote m renmèt ou yon kabrit. E mèt sa yon pi gran, yon pi piti, mwen m ap renmèt ou yon kabrit. Pase mwen kabrit, m tèlman gen kabrit, menm bezwen m pa bezwen kabrit. Ou konprann sa m vle di w la? Menm bezwen m pa bezwen kabrit. Sa vle di, mwen menm kounye a, m pa voye ti Kazo nan kabrit yo ankò. E fini tonton, e pa ke nò yo, ke nèy yo. E fèmen djòl ou la. E tonton. Ok, gade kabrit. Tonton, i touche. Eh, ou tande sa di, ou k ap gate y. Monchè, ou konnen depi timoun nan, se la pou m kite distrè y. Depi lè l rive devan yon fanm, li pa fè jès. Ah, ou tande sa li di? Ou tande sa li di? Wè pwochèn fwa, mwen m pap vin pale w. Dayè m lage avèti pa tiye koko. Mwen m ale, mwen m ale. Vwazen m ale, vwazen m ale. Vwazen. Bon, Ti Gazou, esplike menm kouman w fè fè bagay sa kabrit la jis vwazen an ba ou nan kabrit la. Tonton, ou pa fè batè wa ki ba tèt mwen. E nou t ap manje kann, nou t ap manje kann. Kilè Ti Gazou? E maten an, ou t ap manje kann. Monchè, maten an vre, m ak manman m t ap fout kalon ti kann vre. Men se timoun e pa sa pou w ap veye. E pa sa m ap veye. Ay antre nan zòrèy mwen. E dou, i te twò dou. E dou, i te twò dou. Men sa vle di. E mwen, men se tout bwè sa i genyen la. Nan kabrit yo. Wi. A men sa w konnen sa m ay fè pou w la kounya? M gon gwo manman kabrit, m pa vin ak li la. I dèyè a. I gon gwo koukoun m ap retire i pou ou. Ay! Tonton! Pa distrè mwen. W ap gen fanm, m ap gen fanm. Wi. Men se vrèman. Kè m nan vid wi, gen kat pat. Men jou matant ou di ou fon rès lon nan kay la, m ap chode w wi. M pa ladan, m pa ladan. Wi, kè nonm nan pi bon. Ebyen gade vwa sa matant ou ap fè. Si la de pye yen, kè nonm nan gen kat pat ki gen la. M leve devan nan la gade si matant ou fin ak grenn dirèt afè a. Gade fè figi rèy. Figi m bèl. Depi nan eto fò w te moute kabrit. On lè k ap mache. Monchè, m ap veye Ti Kazou ak madanm mwen anndan kay la wi. Paske, si Ti Kazou ap veye lè m ak madanm mwen ap fè ti bagay nan lajounen, pi lè y fèy sou kabrit la tou m ap veye Ti Kazou ak madanm mwen anndan kay la. Pase, Ti Kazou ka met lapat anndan madanm, anwo madanm mwen anndan kay la tou. Pase sa m ap fè la kounya la bon. Ban m tann ti manje a kounya la, m pral gade kabrit la y fè bagay sou li a, m wè kijan deven ye, pase si se remèd m pa deven. Pase ti lè sa gon sèl tou. Cho lejè. Cho. Mete pati kanzo. Sa fè 1. Sa gon voras konsa ti gason sa. M pa voras non madanm mwen, mwen m pa voras. M ap kontwole pa mwen. Bon m pa fout bon anpil menm. Ou pa bon anpil. Sa fè Ou voras twòp menm. M ap chode ak manje a wi. Mwen pa vle sa. Mwen menm nan voye dèyè kabrit. Mwen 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 tou vle dife. Sa fè 5. M ap kontwole tout. Mwen mwen menm ti peyi sa mwen menm pa vle sa non. M manke veso wi ti kazo. Ou manke veso m kite matant. Ou deja banm 2 ti kal bèy sa kote menm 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 menm. Al chache veso banm ti gason. Mwen kite kite sa ladan. I don't know. Nana. Hey. Mwen fwa m di w lè w fè manje anndan kay la, fò w mete plis disèl paske m wè m manke bwè dlo anndan kay la. Mwen mwen bèt m ye. Nou menm pa met dlo la, granmoun k ap pale. M ap manje nou pa banm kiyè w ap di m pe la tonton. Ou pa gon zong ou mete ladan. Mwen si Bondye pa t banm chans m pa te m te mache ak kiyè. Wi Nana di m non sa k fè ou pa vle mete disèl nan manje anndan kay la. Men li wè, men men kiyè m wè. Men li. M pa si manje. Woy! Men mwen ou mèt pare. M ka antre. Ou mèt antre. Bonswa. Eh, kouzin. Oh, kouzin. Eh, nèg cheve kòbe sa kon jwenn li. Oh, pitit. E mèt tèt mye. E mwen bèt mye, bèt mye. Menaj mwen. M pa kite w pale, m pa kite w pale. Wi. E bout cheve kòde sa kon jwenn li. M kontan wè w anpil wi kouzin, m pa gen chèz non, met de kay ou la, kouzin met de kay ou la. Bon m poze w kesyon nèg cheve kòde sa m mande w kon jwenn li. Ey chache kote mete kò w tonnè di. Pitit, depi maten m chita la m pa regle anyen, pa gen anyen menm. Matant mwen, sòti chwi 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 e vant mwen ap kòde m pa ka sipòte non. Mwen matant mwen, m pa ka nan bagay sa matant fi ap kòde. M gen manje la wap fè m sere manje mwen m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa matant mwen. Wap fè m sere manje pandan se tan m gen manje m ap mouri ak gou. M pa voras non matant. La vre kouzin? Kouzin voras? M pa konnen non manman. Nana mwen m ale wi. Depi maten m grangou m poko pran anyen ou di konsa ou pa gen manje. Bon m ap prele ti wolo la m ale. Kouzin m pa ka ba w non m pa ka ba w konnen m chich lontan. Bon vwayaj kouzin. Manje sa w wè l ap manje la yon vwazinaj ki ba li l wi kouzin. Li k te fè l, li k te fè l, li k te fè l, li k te fè l. E pandan n ap vini la li fè m sere l. E pandan n ap vini la. Men n a wè ankò. Ebyen ok Wi, kouzin. Pa gen pwoblèm. E ou nèg cheve kòde sa, gade mezanmi, yon wobo. Kote w jwenn fòm moun sa yo mennen m lakay ou la? Mezanmi pitit, matant an m wi ou wè ki konsa bagay. Bon mwen, m vin nan bwa m grangou gen manje li pa ban m se touye m ta E fòm ti nèg sa kote yo jwenn li k ap griji dèyè a tout atè a? Timoun andeyò bagay kounya yo vin la ansanm avèk timoun andeyò. Ann ale konsa. Wè lè granmoun ou vini map pote plent ou. Kòman? Paske moun yo vini la m sere manje a pou m pa ba yo, ou di m gen ou di Chich pa bon, chich pa bon. Lè fini e nou k fè m konsa wi. Bon konnya si yo banm yon gwo pye la yo tchwe m. Hein? Yo tchwe w? Yo pap tchwe w kouzin nan. Anben lè granmoun ou vini Matant, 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 m pa byen fè, m pa byen fè. Non m pa t Men tonton m t anndan sanble wè li pase nan pòt dèyè ki te tou ouvri. Tonton m wi, nou k moutre m ni, e nou k moutre m ni papa. E nou k moutre m ni. Jodi a m fè matant mwen kite jis.